Wow! Kòman w ye, ma chérie? Mwen byen, ou menm? Mezanmi, sa fè lontan nou pa wè, wi. Ou konnen, nou la sa regle, madanm. Bon, ba pitit ou konnen, n ap fè lera. M kontan sa, wi, m kontan wè w. Men wi, sa regle menm, di m non. Ou konnen mwen la, pitit ap pase mizè. Kisa? Kòman sè w la ye? Ah, ou pa konnen gen nouvèl de sè sa menm, paske pitit, ou konnen jan manzè ap byen pase. Prèsk tout bagay mwen yo l ap byen pase. Men, an palan de sa, voye moun lakay li menm, voye mete ti ba li, m pa konnen sa k ap pase, dayè m poko ban m nouvèl. Men, madanm, manzè ap byen pase, wè, tann piti. Sa w di m la, cheri? Zililip! E kote w pral la ou menm? Oh, anba m ap rive la, m gon ti zanmi m la depi lòt jou m pa wè l, epi jodi a m pran yon ti tan pou m ale kote manzè. Ebyen, nou tou ale non, paske m ap fè yon ti asan. E vre cheri, n ap tou pale bagay yo piti. Sa w di m la menm, madanm? Se konsa, se n ap byen pase. Chet mesye, depi lè m fin kwaze a bèl ti grenn mèt fanm nan men, m pa janm kwaze a manzè ankò, fò m rele manzè. A bèl ti kreyòl sa e nan menm pou l ye, m al rele l la, m di m nan baz mwen la menm. Alo cheri. Waw, kòman w ye bebe, w anfòm? A apa depi lè m te fin kwaze avè w la, m pa janm kwaze avè w ankò. Di m non, kote w wè gen ti pye zamann nan men, e la m poze m la. Pase ban m vizit, m ap tann ou. M kal moutre w bagay la, pa gen pwoblèm non cheri. Dakò bebe. Oh, sa cheri, kòman w ye? Waw, wè, depi lè m te fin kwaze w la cheri, m pa ba w manti, vrèman pa t mwen. Se sa k fè m rele w la, m di a, m ap fè bagay ke m pa ka fè w, si w wè m poze m la, ou ka di sou mwen. Sa k regle bèl? Apa w vin pi bèl. Hey, bèl m avè dlo ap benyen an. Sa kote m byen anpil wi menn. Wi. M vin la, ou konn poukisa? Se pou w ka mennen m lakay. Vin ban m repons la, repons nou renmen an. Non, se pa pou sa. M vin la pou w ka montre m lakay moun nan m t ap pale w la. Kay dam nan? Wi. Ah, fò w ta renmen avè m anvan. M te di w pou m montre kay la, fò w renmen avè m anvan. Oh oh. Sa w wè? Non, w ap montre m kay li, apre sa, m a ba w repons. Ah, cheri, di m nou renmen, epi dja sa pa pwoblèm, epi m pral montre w kay la. Non, non, non. W ap montre m kay li anvan, apre sa, m ap ba w repons. Ah, gadon koze. Ah, m pa nan bagay konsa. Oh oh. Si w ap ban m repons, di, ah, cheri, nou renmen, m pral montre w kay la. Apre sa, ou pa nan, ou pa nan. Ok, ok. M pa nan pil, pale anpil sa yo ansanm avè w, ok. M ap renmen avè w, al montre m kay dam nan. Men fò w ban m prèv, cheri. M ap ba w prèv yon lòt lè. Ah, m santi akolad ou ban mwen bagay sa, m ap santi. Anben, ok, ok. Hey! Anben, pa gen pwoblèm non, m pral montre w kay la. Ok. Ann fè sa. Mwen travay sa yo, Jodi a m gen randevou avè l pou l pot manch la ban mwen, bagay sa yo, e m bezwen bagay sa yo, m rele l m wè sa li ye. Alo? Alo? Konsa, gade, rive sou mwen 11 la, paske m konnen randevou m gen avè w jodi a pou w ka fè m jwenn manch la, ou konnen lòt manch la m gen lakay la, 11 la, mwen, li gon ti pwoblèm, l ap ban m pwoblèm, l ap ban m ratman, bagay sa 11 la, m ap tann ou. Rive avèk lòt manch la pou ban mwen bagay, ou te, sa w te di m nan? Rive avè l mwen, m ap tann ou. Gade, m poze m devan lakay la la, 11 la, m poze m devan lakay la, bagay sa yo, m ap tann ou. M ap rive sou ou wi. Ou mèt tann mwen. Ou konnen jodi a nou gen pou n pote ba yo kou. Pa gen pwoblèm non. Aprè konbyen minit? M ap rive sou ou. Tann mwen aprè yon 5 minit. M devan lakay la, m pral soti. M byen dakò, m ap tann ou. Rive sou mwen, ok. Ou mèt tann mwen, m p ap fè anpil tan. Nan wout la, m pral rive sou ou. Dja ta byen, pa gen pwoblèm. Byen. avèk bòs la, yo konn bagay yo. Bouzin m la, ou konnen bagay Brezil la, e sa gen. Vin avè l mwen. Wi, jodi a m rive sou ou. Bon, bagay cho, m di w la, paske ou konnen manzè li menm kanmenm, m di w la, m deja di w bagay yo pa ka fè yo konsa, ou konn di w la. M konnen sa. Fò nou gen nan men nou, m di w la, e pou rezoud bagay yo. Ou konn sa m di w la, wi? E pa yon cho konsa kanmenm. Ebyen, m ap ba w li jis. Bagay cho non la. Wi, epi, wa di, e, manzè nenpòt sa k tonbe. Fòk mwen wè manzè tou, paske jodi a m panse li pwale kay Mitchell. Kanmenm, m gon lòt bagay pou m ba li paske m ap bezwen l, fòk mwen wè ansanm avè l. Enben, yon fwa li ye. Enben, pa gen pwoblèm non. Nenpòt sa k tonbe, w ap fè m konnen. Enben, pa gen cho, m di w la nenpòt bagay epi m ap ba w pri, mwen ba li, m ap ba w pri nenpòt sa k genyen, pa gen cho non. Bagay pral byen pase, ou wè pou di sa al nan menm la, nan menm la, bagay yo pral byen pase, ou m di w la, sou bagay nèg li ye. Konn bagay yo deja. Li cho. Pral rele manzè la kounya yo, manzè vin jwenn mwen m ba l randevou. M ba l manch la epi l kontwole bagay yo, bagay cho, tèt kou fwa li. Dems, yo! Sa k gen la? Oh, kote w pral la? Sa k sou ou? Poze. M te byen bezwen w la, bay sa. M te rive sou ou wi. Gade, ou konn sa k gen? Konnen lè w al lakay la, bay sa yo. Gen yon ti bagay m te prepare w m di w la, m t achte, epi bòs la di m t achte, w a konprann. Ok. Epi jis pou di pandan w ap bay manzè manje, bay sa w m di w la. Mete l ladan. Ou mèt jis sa li a, nenpòt bagay ou ba li, w m di w la, ou mèt ou konprann, ou tou ba li l, w m di w la, men ladan ba li. Ou konn bagay epi ou konnen gen kèk bagay. Gen kèk mouvman pou ka fè nan kay la, ou m di w la pou w kòman bagay yo ye. Epi gade, ou wè bagay la m te di w la, manch la m pral ba ou. Men, ou konnen ou pa ka fè bri, ou m di w la. Epi ou pral rive, rive, w ap gen sa kòm sekirite. Ou wè sa m di w la, w ap gen kòm sekirite, bagay sa yo, epi, ya, ou wè sa m di w la, w ap gen kòm sekirite pou nenpòt mouvman. Ou m di w la, nenpòt mouvman, bagay sa yo. Ou wè sa m di w la, nenpòt mouvman, epi ou konnen, ou mete w sou men w. Ben ok, m ta, m te gen m te soti ban m tou rive m bagay. W ap retounen lakay, anben, pa gen pwoblèm, ou m di w la, mete l la, paske ou konnen ou pa ka envadi. Pa mache avè l, ou e lè w pral ranpli l epi pa gen cho non, yon fwa li ye. Big man! Sa gen la freo? Sak cho? Poze men. A poze w la poko men. Sa gen, sa gen men. A nèg fè solo men. Bay poze. A konn bay fè solo. Yo, gade men sak genyen patnè. Nan bouk la la patnè m pap baw manti menn. M toujou fè gras mwen atè a patnè men m pap baw manti patnè. Gen de fucking pastè wodè menn kap bay pwoblèm nan zòn nan la depi lòt jou patnè. Ou wè moun sa yo tou, moun sa yo menn avan m kwaze avè yo menn. Nèg kraze moun sa yo menn fè sis m. Aprè an semèn, jis pou di bras pa ka fèt menn, moun yo enpeche m nan zòn nan la bòdè, bay sa yo, ou di bon. On afè vye levanjil moun y ap pale bòdè, bay sa yo. Mwen sou Facebook la m rete, m pa p ba w manti, sou Face la m rete. Zo bagay monchè, nan ap vin, moun ap vin pale w tenten, nou afè bagay levanjil moun ap pale bòdè. Bon, se la m fèk mande zanmi la, l asèpte avè m bay sa yo. Yo m pa p ba w manti patnè, m ap fè bal pou yo wi patnè, depi yo pase m ap fè bal pou yo, moun ap vin fè kaka la bòdè, pa gen sa nou fè. Bon, ou di bal, mwen lè m kraze avè w bòdè. Mwen ki konn sa m pral fè. Patnè gade yon jou la. Ann poze nou la non. Nou pa nou kredi ap pase la men. Instagram nan men li la papa. Oh oh, sa di la patnè. Gen lè pa anlè a men. Oh, bagay nòmal nèt wi mwen frè. Instagram nan mwen pa gen gwo bouda men, pa bon mwen di men. Kisa k ap bon sa di la kote. Wè depi avan m pa gen nèt, m santi m pa pral pase. Sa banm di sa e lanmou l ye men. Oh oh, sa di la, bagay pa bon. Mande manzè nimewo. Non, m gentan gen foto li deja. Bon, ou konn ki nèg li ye monchè, mwen pa jwe. Lòt jou la m kwaze avè l, li mande m de madanm li, li asèpte la. Li pase la wòdè. Ki moun sou li frè? Mwen pou Kris, se Kris pou mwen, mwen ki wè, mwen konnen. W ap byen pase, lòt la. Yo, pa bon, monchè, ou mèt Ankò nimewo, nou pa fè non. Bondye beni nou, frè m yo. Respè pou bay òdè, kouri m pito. Kòman nou ye mesye? Nou anfòm? Toujou anfòm wi Rode. Dakò, nou chita n ap bay ti blag. Sa k gen menm mesye? Konn bagay. Bon nou anfòm ak Jezi. N ap brase lari a dè fanm? Wi, bon. Y ap flannen ou konn bagay. Bon gen gwo mouda deyò a. Sa yo pran pòz a bib konsa patnè. Pa gen malfèktè pase yo tou non men. Dè fidèl yo ye y ap ranse. Bon se yon misyon nou gen pou nou akonpli la pawòl de Dye paske labib di nou fòk nou chèche moun ki malad yo e moun ki pa konnen tande pale de la pawòl de Dye. E jodi a si mwen menm avèk ou kapab viv Se gras a Jezi ke san te koule sou le bwa di Kalvè pou nou kapab jwenn lavi. Li te koule pou ou oubyen pou nou? Pou nou. Yo, m ap di w, lè w ap pale, afè w ap di pou nou an, pa mete m ladan l. Di pou ou. Sa k Jezi? Frè m. M pa frè w, m pa pitit manman w, m pa pitit papa w, pa rele m frè. Ok. Zanmi m, frè m nan Jezi, e pa ou menm ki di sa, se yon demon k ap manifeste sou ou ki di sa. Yo, m ap di w frè. E mwen deklare nan non Jezi tout sa m ap di w yo fò w kwè. Ok? Ke Jezi renmen w. M ap kwè, sa k ap fè m kwè? O non de Jezi. O non de Jezi. Sa k Jezi a? Gade genlè fou, gade yo atò. Mesye, sa gen, mesye pa fè m kaka konsa tande mesye. M ap di nou bagay. Mesye gade, kon sa gen, gade. Wè si nou konn sa k te pare pou nou la, nou t ap gentan deplase depi la. Mesye, pèmèt mwen eksplike nou yon bagay. Jis avan, mwen menm se pastè Alex. Alò, pastè Alex ap frape fidèl wi, pastè. Ap ranse. Mesye, sèl bagay m ap di nou. Fè Bondye konfyans nan tout sa n ap fè. Fè Bondye konfyans. Bondye renmen nou. Mwen m gen Bondye, m pa bezwen pale. Ki Bondye, ki Bondye w ap pale ou menm? Bondye pa m nan. Mwen gen Bondye m deja. Bondye tèlman, si tèlman renmen lèzòm. Nan Jan chapitre 3, le vèsè 16. M gen Bondye m deja, m toujou mache avè l. Li di l voye sèl pitit li a pou nou tout ka gen lavi ki p ap janm fini. Mesye pa gen pale anpil. Alò, se pa san rezon si m ta di nou sa. Fè bak. E m ta pale nou. Di nou ke Jezi renmen nou. Matye 10, 28 ap akonpli nan lavi nou, o non de Jezi. Mesye, m ap pete mouda nou anba bal, mesye, m pale nou, mesye, fè bak. Bon, menm si w ta, m pa gen pwoblèm, menm si w ta tire sou nou, nou pa gen pwoblèm pou n mouri pou le non de Jezi. Eben, yo pa pè mouri. Paske sa, sa se yon devwa, paske m pral Etyèn te mouri pou le non de Jezi. Oh, oh, anben yo pa pran. Sa anben yo pa pran. Gade yon kaka. Le sang, le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Mare tonm au nom de Jésus. Mare tonm au nom de Jésus. Repentez-vous. Gloire à Jésus. Jésus ap retounen. Sang de Jésus. Gloire à Jésus. Jésus fidèle. Merci Seigneur. Jésus fidèle. Jésus fidèle. Jésus fidèle. Gloire à Jésus. Nan yon kominyon diven, tout moun.